Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Bagay sa m t ap di a men. Bagay sa w wè a men. Bagay sa ap kraze relasyon moun yo wi men. Sa se yon pwoblèm wi men. Kounye a tifi a pèdi mennaj li men. Antouka, m pap kite bagay sa pase konsa. Fò m tcheke slider. Non. M pa gen dwa chita sou bagay sa. Fò m tcheke slider monchè. Ah monchè. Fò m tcheke misye men. Yo, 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 Mwen menm? Byen. Sa k gen la? Poze men. Monchè, m gon bagay pou m eksplike w, papa. Wè men, se vre men, nou pa konn pale men, men m gon bagay m vle eksplike w men. Ok, pale bro, m ap tande w men. Monchè, e pa sa w tande men pou kouri kite Nayou men. Yo baz banm diw pawòl menn. Sou sa w vini menn. Bon m te wè wap pale a nèg la menn epi kounya ou vini la ou panse ou pral fè moral Ah monchè menn, se te yon malantandi menn. Te kwè vakabon an yon rèv li tap esplike m epi l te ret konsa menn. Ah men se pou. Se pa t yon bagay reyèl menn. Oh baz, yon rèv pou nap esplike konsa? Ah menn, se pa t yon bagay reyèl menn, se yon rèv menn misye ap esplike m, misye ret serye. Menm mwen menm tou m te konn se yon bagay serye. Se jis aprè map konnen se te yon rèv menn. Bon, monchè se yon nèg m konn wè w sou katye a menn. M konn wè w sou katye a menn. Bon, sa w ap di m yo la menn, yo pa enterese m menn. Monchè menn, sa w wè m di w la e sa menn, ou mèt kwè nan mwen. E fini menn, e jèn ou ye, ou pa sipoze koute nenpòt ti bagay pou gate relasyon w menn. Dayè menn, mwen m fò w jere sa menn. Bon, ban m di w. Kòm m konn wè a misye, Nou a misye, ti patnè ou a? Wè, m te tande pale nou mesye. M te tande pale nou. M te gen dwa pa wè m, men m te tande pale nou. Bon, e, kòm e konsa, di misye kontinye pale. Bon, sa pa enterese m ankò, bon. Degaje misye. Yo, misye pa, yo, misye patnè m li ye. Men sa k te tèlman etone m nan istwa a, se lè misye chita menn, misye fin Eksplike m tout bagay yo menn. Epi mwen menm, lè m panse se verite, se jis aprè misye fè m konnen se t on rèv. Antouka menn, antanke jèn a jèn menn, konsèy m ka ba ou menn, al dèyè mennaj ou, esplike l tout istwa yo, epi si nou ka rekonsilye, rekonsilye menn, pou n jere on vi menn. Bon, baz, sa w ap di a, youn pa antre nan tèt mwen menn. Monchè, m pa kont ou menn, men pa bliye menn, pa ret chita sou sa non menn. Al reflechi menn pou jere sa menn. E sonje m baw yon konsèy menn. Enben m pa rete non menn, n ap rewè baz. Ok pa gen pwoblèm non baz. Seo, pou misye vin dim sa son rèv. An men nèg sa yo pran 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 flannè pou mawozo menn. Rèv. Men bagay sa m pap kwèl mwen menm. Rèv sa sa pa nòmal menn. Antouka mwen menm papa, m bay nèg la konsèy la, epi m delivre lespri m, konsyans mwen pwòp. Men mwen wi, m te bezwen pale cheri. Wi cheri, anfèt sa w gen ou move konsa? Ou vin la pou di m yon bagay. Di m sa w ap di a vit. Ou twouve se yon bèl ide pou n pale konsa? M pale jan m vle. Ah bon? M twouve w enpe dezagreyab, m pa konn sa k fè w nève konsa. Wi, m dezagreyab, menm jan lòtrejou lè w te dezagreyab, lè w pa t twouve li te enjis. Di m li cho pou fini paske m bezwen antre. Ah bon? M pa t konn wè w konsa non, m pa konn sa k fè w move konsa. Ah bon? Abitid se vi. Sa vle di w vle di m se yon abitid? Se sa w fè, se sa w fè a ki fè m konsa, ok. Bon, cheri nou pa bezwen nan pale anpil, ok. E m te bezwen w jis pou nou pale de sa ki te pase avanyè a. Sa te enterese w toujou? Ou konnen mwen menm, kòman sa pa gen pa enterese m? Ou renmen m? Ah bon? Sa vle di w mete lanmou m an dout? Depi sou sa w te di m nan, m t ap toujou mete l an dout. Men cheri ou konnen m renmen w anpil, sa vle di malgre tout sa k pase a m pa panse ke se yon rezon pou mete lanmou nou an dout. Frè Jay, renmen w di w renmen m nan, ki renmen l ye? Bon renmen an cheri. Se konsa moun renmen moun? M pa panse kòmsi m ka renmen w nan yon lòt fason ki jan m renmen w la. Ou te vin la pou te pale m de renmen oswa te gen yon bagay enpòtan pou te di m? Bon, Daprè mwen menm, tout sa k konsène w li enpòtan, ok. Sa vle di ke avan yè nou te fè yon diskisyon, nou pa t jwenn fason pou nou te tèmine diskisyon an. Se ou k te fè l. Ou pa t menm atann mwen fin pale, cheri. Ah, dakò. Mwen, m panse si w te atann mwen fin pale, ou te ka gen yon bon. Ou vle di m la, se mwen ki koz. Men wi, si kòmsi ou annik tande mwen di yon pawòl, ou pa menm tann repons epi ou ka vire tou sa, m panse sa se pa posib. Ou gen, ok. M gen mentnan. Dakò, ou gen. Bon, m pa vle. Sa w di la, sa vle di ke se mwen ki koz diskisyon te fèt. Ou pa t wè sa w te di m nan, ou pa t gen dwa pou te di m ni. Men cheri, sa k pou di w m pa t gen dèyè toujou, m te ka di. Ou pa t gen dèyè toujou, men m pa panse se konsa pou te reponn mwen. Cheri, jodi a m deside fè w plezi e fè kè w kontan an menm tan tou osi. Fè m plezi avèk kisa? Avèk sa m konnen k ka fè w byen. Sa w konnen w konn sa k ka fè kè m kontan? Bien sûr, mon amour. Cheri, alò. Ah bon? Kounye w anvi sa? E lè m te mande w li, w te refize m. Men wi cheri, m te gen dwa pa t gen posiblite nan moman w te di sa. Nan moman m bezwen l lan? Men rèv mwen se te marye avè w. Ah bon? Marye? Wi. Kounye a m pa sou sa. Ah bon? Silteplè cheri. Cheri! Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit two, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, we're meant to be in the great outdoors. M pa konn sa pou m fè menm. M pa konn sa pou m fè non menm. Oh Bondye, kisa m sipoze fè menm? Epi si patnè a, patnè a pale avè m menm, si m pran konsèy misye menm, sa pa rive la non menm. Oh Bondye. Sa pou m fè? Bebe. Bonswa. Ou pa poze telefòn nan menm raple m. Pou ki rezon w ap raple m? Kòman m ka ede w? Non, sa pa anyen, menm si m te gen ti kont sou sa yo, men bay pou ki rezon si m ap rele w sou telefòn ou pa vle pran apèl la? Men m pa wè pou ki rezon pou m reponn, pliske dènyèman m t ap aple w osi ou pa t reponn telefòn nan. Wi, bon, s on malantandi ki te fè m pa pran apèl la, men m panse. Ah bon. An, e kounya w wè s on malantandi l te ye? Lè m t ap mande w esplikasyon m te bezwen esplike w li a, w pa t janm vle tande m, men kounya w wè on malantandi l te ye, w bezwen nou tounen. Wi cheri, sa pa anyen, sa pa anyen. E madanm mwen ye. Ou panse si w te fè m konfyans sa t ap rive la, jiske la? Wi, menm si sa oke cheri, kounya m vle w padone m. Li byen twò ta pou ou, si w wè sa. Kòman twò ta cheri? Li twò ta. E pa madanm mwen ye? Madanm ou m ye. Kounya w konnen madanm ou m te ye. Tande cheri, ann bliye tout sa k te pase. Ann bliye. Ah, oke. Se konsa, annik ou vini, nou kit, Nayou, nou kite, kounya, ann bliye tout sa k te pase konsa. Wè cheri, dèfwa nan yon relasyon, malantandi konn mete gwo diskisyon. Men m ap mande w padon pou sa k fèt la. E m ap mande w pou padone m. On moun ap di yon pawòl, ou pa menm vini, cheri, m tande tèl bagay, kisa k pase, kisa k pase. Ou annik vini ou di m kisa sa ye, ou konn sa m ap fè, ou sesi, nou kite. Kounya w e malantandi l te ye. Wi, m tounen cheri pou m mande w padon. Pou mande m padon? Wi, m tounen m mande w padon. Konsa bagay la ye, ou fin tande yon pawòl, ou pa menm vini pou mande m esplikasyon menm, ou jis annik vini ou di m nou kite. Tande cheri, tande. Ou di m nou kite, epi kounya w vini pou mande esplikasyon. Non, pa manyen m. Pa manyen m. Sa. Wè, wè, n ap jis bliye tout sa k te pase sa, wè. Ebyen, konsa w panse bagay la ye? Sa m pèdi fanm nan menm. Afè malantandi sa menm. M sipoze tande. Kèt mesye. Freo! Coucou ma chérie. Bisous. Mwa. Sa w fè la bebe? Atan, sa w gen menm? Kè m kontan doudou. Non, pa di m, pa di m. Pase, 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 depi semèn nan la m wè figi w mare, e non, di m non, sa fè w kè w kontan konsa? Doudou pa kwè nouvèl? Men non. Tèlman w pa chita alamezon, mwen t ap janm ka konn anyen. Non, ou konnen kòmsi m gen kèk bagay pou m regle, men esplike fò cheri. Mwen ak Jay fiyanse. Atan, kòmsi fiyanse m kounye a kòmsi pral marye wi. Fiyanse doudou, fiyanse ki konbyen fiyansaj ou konnen ki genyen freo? Sa k ap pran la? Atan, ou serye la? Sa k ap talè, sa k ap, ou serye? Mwen ak Jay fiyanse doudou. Non, gèlè non, franchman gèlè sa se yon malantandi. Malantandi poukisa? Non paske sa m te panse gèlè pa t sa paske dènyèman la vizaj ou mare. Ban m poze w ti kesyon freo. Ou pa konnen mwen ak Jay nou renmen yon bon ti tan? Wè, m konèt sa, paske kòmsi avan yè la, misye t ap ba w pwoblèm, ou konprann? Doudou, nou te dan yon ti kont vrèman vre, nou aranje sa. Ou pa ta renmen m erez? Ou konèt tout sa w vle, sa m vle. Men m pa t atann avèk reyaksyon sa, m panse w t ap kontan, w t ap gentan kouri pran m pou n al fete sa. Tenkyèt, tenkyèt, m kontan. M kontan, wè, m kontan. Ou gen yon bagay w ap kache m freo? Non, e pa anyen, e pa anyen, e pa anyen. Ou konnen kòmsi Mwen epi kòmsi jalou bagay sa yo. Ou konnen kòmsi m pa vle Skodje fè w pase mizè bagay sa yo men ou konnen. M konnen w la pou pwoteje men pa otan pou w ap fè figi w sa. Wè men ok, wè men sa n ap fè la nou pral fete sa. N ap fete sa freo, m fiyanse avèk moun m konnen m pi renmen an malgre n te nan ti kont. Non franchman m kontan, m kontan. Men m ap voye je sou ou tou wi. Pa konnen ke ou pral ka yon lòt nèg la, ou konnen kòmsi ou pral lage l nèt non. Ou konnen sè w pa konsa bebe. Ben ann ale. Nou pral fete? Nou pral fete sa. Ok doudou. Kèt mesye. Son di m ret tann li la lap vini men m pa janm wè misye non. Fin pran kou men m pap ka gade bagay sa pou mwen tousèl m pap kite misye nan zòn nan la konsa men misye fin bat mwen konsa. Panse l ka jere bagay yo konsa. Non, bagay yo pap pase konsa menm. Oblige, oblige pran Wilson paske misye kite m la lontan. Yo, sa k gen la baz? M fèk sou non w la wi baz. Ah wè man, ou konnen m ba w reta, eskize patnè. Monchè ou konnen k pase la man. M ta tcheke yon manch nan men blòdè m la baz, ou konnen man. Misye al travay misye di m pase, m a pase rekipere demen si Dye ve man. Ou si w ap jwenn misye men. Ah monchè, pa fè sa non man. Pa fè sa non G, mwen m ta bezwen yon manch men pou m pa ta ka jwenn li, pa fè sa non monchè. Ok, respè baz, paske bagay la rèd nan menm la, m pa ka kite sa konsa vre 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 vre. N ap jere sa, n ap jere sa man, mèt poze n ap jere sa man. Misye di m pase demen rekipere manch lan, n ap jere sa man. Pa gen pwoblèm frero, n ap jere sa. Men mwen menm tou la baz, m jwenn youn la osi, m tcheko patnè la, misye di m demen osi pase rekipere l baz. M gentan mete m prèske prè la pou misye, fò m jwenn avè l men. Antouka fò m di m pase tchek misye. Ebyen pa gen pwoblèm freo, w ap gen, w ap jwenn youn, m ap gen youn fè de la bro.